Ayisyen. Men nouvèl la n t ap tann nan tande. Koblo, n ap antre anndan lakay ou, n ap zoum zoum. Tout sa k ap fèt, n ap fè w konnen, n ap ba w tout enfòmasyon yo. Epi ou menm ki jwenn mesaj lan la, pataje l. Pataje l, pase mizè pou youn, se pou yon lòt. Pase aktyèlman la, Ayisyen ap pase gwo mizè nan Ozetazini, kote ke yo fin ofri nou yon bagay, pandan yo fin ofri nou an kounye an la, men yo vle pran nou pou yo retounen nou bak Ayiti, ou konprann, tout kote y ap depòte nou, e kòmsi nou pa gen chans menm sou tè a nou menm Ayisyen. M pa kwè n gen chans menm. Ou menm ki wè videyo sa, pataje l, ok, pou youn ka di lòt. Ou menm ki vin isi, yo ba w ti avantaj ki gentan antre isi nan Ozetazini. Ou gentan achte gwo machin, ou gentan ap fè yon seri de gwo bagay. Monchè, ou konn sa m ta di ou? Ou wè papye sa nan men w yo ba ou pou 2 zan an, yo pa pral renouvle l pou ou ankò, tande. Pa kite moun ba w manti. Administrasyon Trump lan pa pral renouvle li pou nou, e nan apwentman sa yo pral tou kenbe nou. Yo p ap kite nou soti ankò. Ok, pataje li. N ap resevwa lèt, imigrasyon ap voye lèt ba nou. Kou nou reveye, imigrasyon ap tou met men sou nou, kote ke nou p ap ka soti pou nou wè deyò ankò. Pase lè sa, Trump p ap nan renouvle TPS. Aktyèlman la, gen de twa Ayisyen ki vin isi, wi, k ap bay pwoblèm. Ou konprann, men, eskize m, plis bagay la se Spanish yo. Spanish yo bay anpil pwoblèm isi, Guatemala yo. Eskize m, ou konprann mwen? Nou menm Ayisyen k ap swiv bagay lan, pataje li, eskize m pou gaz lan. Epi, fè atansyon deyò an, ICE nan lari an deyò an. Yo nan tout Ozetazini aktyèlman la, paske yo gen pou yo depòte yon bilyon moun. Nan bilyon moun nan, fè atansyon pou pa pase nan la pami lafoul. Men se plis Guatemala yo k ap bay pwoblèm plis. Ou konprann? Se yon Ayisyen ou nan yon move zòn, ou pa t sipoze ye, epi si w pa bezwen, pa pran lari. Si w pa bezwen, trè enpòtan, e pa travay ou pral travay, pa hang out devan lari, pa nan fè bagay devan lari, fè atansyon, fè prekosyon Ayisyen. Ok? Si w pa bezwen, w pa pran lari. Ok, fè trè trè atansyon deyò an. ICE deyò an la, gade, yo tankou chat, y ap kouri dèyè ni rat, ni souri, dèyè tout moun nèt y ap kouri. Ki vle di la, menm Ameriken an li menm, si yo kanpe l, yo mande l otorizasyon. Ou menm ki gen ti pyès ou, mache a tout pyès ou sou ou. Pa bliye mache a pyès ou lè yo kanpe w pou idantifye w. Si ti pyès ou poko ap fini, ou gen ti tan devan w, yo p ap ba w pwoblèm. Men si w pa gen anyen menm ou menm, ou pa gen ti pyès, ou pa gentan fil pou azil, ou pa gen anyen nan men w, y ap anbake w. Ok, fè atansyon, pase mesaj lan, fè tout moun tande l. Youn di lòt, Koblo, nou la, n ap anseye ou tout sa k ap fèt anndan Ozetazini an la, se la m chita epi m ap anseye nou. Enben ok, one love. Mwah.